Hi guys, sa kap fèt, sa kap fèt, se Tatoun, jodi an m tounen back ak yon videyo pou nou, jan ke m toujou pwomèt nou, nap rewè nan yon lòt videyo, ebyen jodi an, Tatoun pote yon nouvo videyo pou nou. E mwen toujou di, hi guys, sa kap fèt, sa kap fèt, se Tatoun, jodi an m tounen back ak yon videyo pou nou. Mwen te jwenn yon fanatik mwen ki te di m konsa ke map imite Kòman l rele ankò? Eliante. Donk, mwen menm depi premyè fwa m te fè chanèl mwen, m te toujou kòmanse l konsa. Si yon moun vle ou ka al gade videyo mwen, depi sou premye videyo ke m te fè, san ke m pot menm konn ap swiv Eliante, ok? Donk, chak moun inik nan sans pa yo, moun nan gen dwa fè afè l, epi mwen menm m fè pa m nan, mwen inik, li inik nan sans pa l, ok? E m pa vle di m ap imite pèsòn moun, dakò? Avan ke m antre nan videyo a, m ap di mèsi avèk chak moun ki te fè pati de fanmi sa, ki se atis Tatoun. E m ap di w mèsi avèk ou menm tou ki poko fè pati de fanmi sa. Kisa w ap tann? Fè sa, ou p ap regrèt. E mèsi ankò yon fwa. E m pral antre nan videyo a. Videyo sa se yon videyo espesyal e pou yon moun ki espesyal, ki vrèman espesyal nan kòman m te ka di sa, dans ma vie, ki vrèman espesyal, moun sa vrèman espesyal. M ap sonje dènyèman, mwen te fè yon videyo, m te remèsye tout fanatik mwen yo, paske se gras avèk yo menm ki koz chanèl la monetize, se gras avèk kòmantè yo a, kòmantè nou, gras avèk like nou, share nou, mwen di nou mèsi ankò yon fwa. Jodi a ankò, mwen vle fè videyo sa pou mwen remèsye yon moun ki vrèman, vrèman chè e espesyal dans ma vie. M ap remèsye li. E nou menm tou, pa bliye kite yon kòmantè pou nou pwofite remèsye moun sa ansanm avè m, pou nou di l mèsi, paske se gras avèk nou e avèk li ki koz chanèl la monetize jodi a. Ok mes amours, e mwen di mèsi anpil, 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 anpil avèk moun sa ki chè nan vi m nan, ki se mari m, Frankel Pierre. Mwen remèsye l anpil, paske li se yon potomitan nan lavi m, malgre tout difikilte, tout kontraryete, tout sa nou jwenn sou wout nou, nan relasyon nou, nou toujou kenbe fèm, espesyalman pou li, malgre tout sa n ap afwonte ansanm, li toujou kenbe pwotokòl li, pwotokòl gason, pwotokòl yon potomitan nan yon fwaye. E mwen remèsye l anpil, se gras avèk li menm ki koz chanèl la monetize, paske lè m vle pèdi, mwen vle, lè moman yo sonb e pèdi, se li menm ki toujou tounen yon limyè ki pou eklere chimen m. Se li menm ki toujou tounen yon limyè ki pou eklere chimen mwen. Se li menm lè m vle abandone, m vle kite sa, abandone. Se li menm ki toujou ap di m non, se li menm ki toujou ap push mwen, pouse m vè lavan. Donk, mwen remèsye l anpil e mwen pwofite voye yon gran bizou pou li. E pa bliye fanatik mwen yo, pa bliye di Frankel Pierre ki se mari m mèsi tou, paske se gras avèk li menm, avèk èd nou menm, anpil lòt moun ankò ke nou monetize chanèl la. E nou konnen deja, travay la se pa yon travay ki fasil, se rezon sa ki fè nou pa ka poste chak jou, paske mwen menm ansanm avèk mari m al travay chak jou, e nou leve nan menm lè, n al travay menm kote, donk nou vini byen ta, epi nou gen lòt bagay n ap fè toujou, donk se pa yon bagay ki vrèman fasil. Men mwen pwomèt nou avèk le tan, e sa gen pou l chanje, paske n ap panse pou nou ka lage yon videyo chak jou, epi pou nou ka toujou kenbe fan yo aktif sou chanèl la. E mwen prale antre nan yon lòt lojik ankò, paske depi ke mwen fè yon videyo, mwen pale de mari m, gen anpil moun ki gen pwoblèm avèk sa. Mes amours, wè, jan Bib lan di w lan, pawòl nan bouch ou, se li menm ki mennen w, pawòl nan bouch li. Pa ta parole tu seras condamné, pa ta parole tu seras justifié. E m panse ke se pa premyè fwa m ap di sa sou chanèl la, m toujou ap di ti pwovèb sa. Alò e pa pwovèb non, yon pawòl ki vrè. E donk, si m gen yon moun ki nan vi m, m gen yon nonb de tan ansanm avè l, m pa gen yon mwa, m pa gen 2 mwa, m pa gen 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa. Donk, m gen yon nonb de tan avè l, n ap viv ansanm, ok. Li konn solèy leve m, li konn solèy kouche m. Mwen konn solèy leve l, mwen konn solèy kouche l tou. Donk, m pa wè ki rezon m pral di mennaj mwen. Paske mennaj se kòmsi yon moun ki abite yon kote, ou abite yon kote, epi moun sa w renmen ansanm avè l. Men la etan m ap viv nan kay avèk moun nan, nou gon nonb de tan ansanm, n ap viv ansanm, e byen avan ke nou te zanmi, avan ke nou te vin viv ansanm, nou te zanmi, ok. Donk kounye a la m pa wè pou ki rezon m pral parèt, si m ap fè yon videyo pou m remèsye e moun sa ki chè nan vi m pou m ap di mennaj mwen. Donk li pa mennaj mwen, li se mari m. Sa ka rive m poko marye ansanm avè l. Ban m di nou yon bagay. Gen anpil moun ki pran maryaj kòmsi se li menm ki tout bagay. Ok, m ka konprann yo di w konsa ke piga ou viv kòmsi e pou ou dwe marye, ok? Men se pa maryaj la ki tout bagay. Pa bliye se yon papye ki siyen. Menm papye sa ki siyen an, menm papye sa ka desiyen ankò. Paske se yon plim, yon kaye. Ou ka tounen pran plim nan ankò, ou tounen pran l, ou desiyen l. Sa vle di nou divòse. Men m panse ke si ke mwen menm ansanm avèk mari m pran tan pou nou youn konn lòt plis, e nou tout, e sa k pi enpòtan nan relasyon an, nou erez youn ak lòt, e nou gen lanmou pou youn ak lòt, e nou youn renmen lòt, nou youn gen konpreyansyon pou lòt, e nou youn gen kominikasyon avèk lòt. E sa k pi enpòtan toujou, kè nou ini. E pa vre? Si de moun al marye san ke yo poko ini yo, san ke yo poko erez a de, san ke youn poko chèche konn lòt, èske w pa panse maryaj sa se pou 2 jou l ye? E mwen menm ve m avèk Bondye, m p ap marye pou 2 jou. M p ap marye pou yon mwa. M p ap marye pou 1 an. M ap marye pou le tan e letènite. E avèk èd Bondye, le jou ke m antre legliz ansanm avèk mari m, nou marye, l mete yon bag nan dwèt mwen, l ap fè mari m jiska lafen. E m ap fè madanm li jiska lafen. Se youn nan rezon nou dwe pran tan pou nou rekonèt youn lòt plis. Paske ou pa ka konn yon moun nan yon jou, nan 1 an, 2 zan, 3 zan, e ou ka fè tout vi w ou pa ka konn yon moun vrèman, lòm. Men, m panse ke mari w, madanm ou, pitit ou, moun sa yo, w ap konnen yo enpe. Ok? Tank ke ou nan yon relasyon avèk yon moun, ou pran plis tan pou konnen ki jan de moun li ye, pou konnen kiyès li ye, kisa l ka fè, kisa l pa ka fè. M panse ke li ankò mye. Ok? Tank ke w avèk yon moun nan relasyon, ou wè pa gen afeksyon, pa gen lanmou youn pou lòt, ou antre legliz, ou marye avèk moun sa. M pa kache di w cheri, menm ke ou te marye a moun sa pou fè sosyete a plezi, oubyen w te marye ansanm avèk moun sa jis pou fè paran w plezi, oubyen w te marye avèk moun sa jis pou ka kenbe yon pwotokòl nan sosyete a, jis pou yo ka rele w madan entèl, mesye entèl, madam entèl, oubyen jis pou fè paran w, oubyen, I don't know, whatever moun nan plezi, ebyen cheri pi devan se ou k pral soufri. Ok? Rezon k fè m di w se ou k pral soufri an, nan yon relasyon, depi w wè pa gen afeksyon, pa gen atansyon, te mèt gen lajan. Ou te mèt wè w gen lajan, w posede tout sa w ta dwe posede nan relasyon an, ou te mèt gen kay, ou te mèt gen machin, ou te mèt gen lajan, ebyen cheri p ap janm gen kè kontan. Paske afeksyon, atansyon se yon bagay ki konte a, bon mwen menm, mwen menm m ap pran responsablite m mete l a 60 pousan. Paske se bèl bagay lè w gen mari w, ou gen madanm ou, epi mari w gen afeksyon pou ou. Se pa sèlman lè w pral fè sèks avèk madanm ou pou madanm ou bo w. Se pa sèlman lè w pral fè sèks avèk mari w pou mari w konn gou lèv ou, pou mari w fè lanmou ansanm avè w, pou mari w parèt pou l ba w yon ti bo, pou l kenbe w, pou l chouchoute w, pou l karese w. Ok? Se pa pandan w anndan kay la sèlman pou mari w gen afeksyon pou ou. Se pa pandan w sou kabann nan sèlman pou mari w gen afeksyon pou ou. Mari w dwe gen afeksyon pou ou, madanm ou dwe gen afeksyon pou ou, whatever kote ke li pase ansanm avè w. Ou sipoze jwenn sipò madanm ou, sipò mari w nan tout sa w ap antreprann. Paske, ou te mèt te jwenn sipò tout moun, ou te mèt jwenn sipò rezo sosyo, ou te mèt jwenn sipò tout moun, touletan mari w poko gade w pou l di, wow, that's good chérie, that's good. Li poko gade w pou l di cheri, ou bon, cheri ou bèl, cheri ou nice, cheri sa w fè a li cute, sa w fè a byen, cheri ou vrèman entèlijan. Ou santi ke ou manke yon bagay. E kote ke ou manke yon bagay sa a, si ke ou ta jwenn yon zanmi oubyen yon moun k ap ba w atansyon, chak lè w lage yon ti foto k ap di w se vrèman nice, se bèl, epi k ap vrèman pote atansyon ansanm avè w, ou pral chèche l lakay yon lòt moun. Paske ou gen lajan, men ou pa erez. Lajan ka achte yon moman plezi, lajan ka achte yon kay, lajan ka achte yon medikaman, lajan ka achte yon machin, men lajan pa ka achte yon fwaye. Lajan pa ka achte lasante. Lajan, dèy, dè bagay eksetera lajan pa ka fè. Ou bezwen lajan pou viv, pou viv, e pa pou erez, paske mwen menm, m pa ka di lajan rann moun erez vrèman. Most, bon, m gen pou m fè yon lòt videyo paske m pa vle videyo sa twò long, ok? Se youn nan rezon ki fè lè yon moun nan yon fwaye, pa kite lajan pran premye plas nan fwaye a. Sa ka rive mari w pa gen machin pou l ba ou, l pa gen kay pou l ba ou. Men eseye mete kominikasyon sou tab la pou nou pale, chita pou nou planifye, pou nou chèche kòman nou ka sòti, pou nou ka rive nan lavi an. Pa, e youn nan rezon moun pa dwe kite lajan pran devan w, lajan jwe yon gwo plas nan relasyon w. Pito w gen tout pwoblèm, ou pa gen pwoblèm pou kite lajan jwe yon plas nan relasyon w. Paske depi lajan chita l antre, li jwe yon plas nan relasyon w, relasyon sa deja pa baze sou kèlke choz. Ok, jan m di nou an, donk, lè yon moun avèk yon moun, se pa paske lè moun nan marye avèk moun nan pou di moun sa se mari w, se pa paske moun nan poko mete yon bag nan dwèt ou pou di se mari w. Depi ke moun sa w ap viv ansanm avè l, li konn solèy kouche w, li konn solèy leve w, e ou menm tou, ok, moun sa vin sanse yon fanmi pou ou, ou ka pran dwa w pou di se mari w li ye. Ou rankontre yon nèg nan lari an, nèg la pale ansanm avè w, kèlkeswa andwa, paske relasyon pa depan de andwa w pral rankontre moun nan ki pral fè moun nan rete ansanm avè w. Ou ka rankontre yon moun sou Facebook, ou ka rankontre l sou Instagram, ou ka rankontre l whatever kote an, epi demen si Dye vle moun sa vin fè madanm ou, li vin fè mari w. Kisa w ap bezwen nan moman sa, w ap bezwen konn sou kisa relasyon w lan baze, ok? W ap bezwen konn sou kisa l baze. Se pa kesyon, e pa kesyon de lye, de kote ke w ap rankontre moun nan ki pral fè ke ou fè yon vi avèk yon moun. Ou te gen dwa rankontre yon moun anndan yon legliz, e poutan moun sa se yon pa bon l ye. Moun sa w p ap janm ka fè menm yon mwa ansanm avè l. Paske atitid li, konpòtman l, ou p ap renmen l. Pandansetan w te gen dwa antre nan yon kafe, ou pran yon moun ki nan kafe, ou chwazi pou w fè vi w avèk moun sa, epi tou w reyisi. Se jis m fè konparezon sa pou m montre nou ke e pa gen kesyon de e lè w rankontre avèk yon moun, w annik di a m rankontre a entèl, m pral fè de kou ansanm avè l, oubyen a m ap fè entèl. Paske sa w di avèk bouch ou, li gen anpil efè. Sa w di avèk bouch ou, se li k ap fèt. Ou rankontre avèk yon moun, moun nan ap koze ansanm avè w, ou santi w renmen moun sa. Depi nan premye randevou ou pral pran avèk moun sa pou pale ansanm avè l, whatever andwa, restoran kèlkonk, ou sipoze di Bondye, mwen renmen entèl, mwen ta renmen entèl fè mari m demen si Dye ve. Ebyen, jan w te kwè l la, jan w te di l la, se konsa l ap fèt. M pa ka ap viv nan yon kay a yon moun epi m rete la se mennaj mwen oubyen zanmi m, m pa konn kisa nou vle m di, mes amours. Èske m ka di se mennaj mwen oubyen zanmi m pandansetan m gen prèske plis ke 1 an m ap viv a yon moun nan yon kay? Plis ke 1 an, prèske nan 2 zan, m ap viv a yon moun nan yon kay. M ap viv avè l nan kay. Se mwen k tou, se li menm ki tout bagay. Kisa moun sa ye pou mwen? Mennaj mwen? Paske l poko mete yon bag nan dwèt mwen, donk li pa mari m, pa vre? Ebyen, konbyen maryaj nou wè ki kraze? Hein? Konbyen maryaj ki kraze? Kisa ki fè maryaj sa yo kraze konsa? Se paske byen avan ke moun yo te jis vle kenbe yon pwotokòl, yo te jis vle fè paran plezi, yo te jis vle fè sosyete a plezi, yo jis nèke pran yon moun, kèlke mwa pli ta, yo poko konn ki jan de moun moun nan ye. Dayè gen moun ki jis marye avèk yon moun, yo pa menm erez avè l a de menm. Yo jis chwazi marye ansanm avè l jis pou yo ka rele l madam entèl, mesye entèl. Li marye a moun sa. Toudenkou, maryaj kraze. Hein? Ou sòti ou fè depi maten w sòti nan lari w al travay kèlkonk, ou gon mari, w ap di w gen mari ou marye avè l oubyen whatever. Moun sa se pa li k ap met choke pou l kite yon ti mesaj pou ou, met choke pou l rele w, pou l pale avè w, menm ke, ou wè moun ki renmen w lan, menm ke l pa gen anyen pou l di w, l ap toujou met cho lè pou l rele w, pou l di w cheri kòman w ye? Kisa w ap fè? Ou nan brek? Ou manje? E l ap toujou met cho, menm ke l te konnen w ap travay, l ap eseye rele w pou jis pou jwenn apèl manke l, l ap kite yon mesaj pou ou. Pa gen yon moun kòmsi ki pral di m li nan yon relasyon, li pa jwenn sa yo, li pa jwenn afeksyon, li pa jwenn mari l sousye de li, mari l jis lage l nan lari an, mari l toujou ap pran pòz k ap di, oh m pa jalou, m pa sesi. Hein? Ki myèl ki pa sanse pou siwo yo? Ki myèl ki pa sanse pou siwo avèk yon nèg, nèg la di w li pa jalou. Ok, m toujou konprann gen nèg k ap vin pran pòz gwo ponyèt yo, yo pa jalou. Gen nèg ki souvan ap di sa, sa poko janm pwoblèm nan. Men w avèk yon gason, gason an pa konn, pa gen afeksyon pou ou, ou sòti ou fè jounen nan lari a, ou p ap jwenn yon apèl manke de li menm, ou p ap jwenn yon mesaj. E pa vre? Tout sa w ap fè, li p ap kanpe ansanm avè w. E pa vre? Pa gen yon ti afeksyon, li te mèt wè w chanje, w al nan studio, refè cheve w, ou bagay zong ou, lè w parèt sou li w chanje rad, e pa li menm k ap fon etone pou l di waw cheri ou bèl, ou chanje wi. Sa ka rive moun nan pa t renmen pa t renmen, moun nan pa t renmen kout peny ou pran, men kanmenm moun nan wè w chanje, moun nan wè gon chanjman k fèt nan ou, ou parèt devan moun nan, moun nan pa ka di waw cheri ou chanje wi, menm ke w pa renmen kout peny lan, ou pa renmen makiyaj m pran, donk nan viz, nan figi pa w ou wè l pa bèl, hein, men kanmenm di m mwen chanje, di m gon chanjman k fèt lakay mwen, moun nan se chak 1 an pou l ap di w je t'aime, cheri m renmen w, hein, Moun nan pa janm di w je t'aime, ou nan kay la ansanm avè m, li pa janm kòmsi di w cheri ou bèl, cheri ou vrèman bèl wi, cheri ou santi bon, cheri m renmen lè w mete tèl rad. Moun nan pa janm di w sa, sa yo se afeksyon. Sa yo fè w anvi viv, sa yo fè w santi w gon moun bò kote w. Sa fè w santi ke menm ke w t ap mache nan lari an, yon gason ta di w bèl, se sèlman mèsi w gen pou di l. Ou pa gen okenn pawòl pou pran nan men l ankò, paske ou konnen w gon mari ki konble vid ou. On mari ki pa gen lajan, ki pa gen lò avèk dyaman pou l ba ou, men kanmenm mari sa fè w santi ke w s on fi nan je l. Ou s on poto mitan pou li. Hein? Ou gon mari, ou sòti, mari a pa janm chèche. Ou te mèt sòti la, 8 è, 9 è diswa w al nan biznis ou, mari a pa janm di kèt, ban m fon ti sòti nan lari an, m al gade kot madanm mwen ye. L a kontre avè w nan wout. Pandan l kontre avè w la, lè konsa, w ap santi w, w ap santi w kontan. Paske mari w wè li yon ti jan ta, ou nan biznis ou poko antre, li mache l al kontre avè w nan wout, sa se kèlke choz. Hein? Ou poko menm gen sa yo nan relasyon w, ou poko menm alèz avèk mari w, ou poko menm fè anyen epi tou ou bezwen mete bag, ou bezwen gen pitit, e ou poko alèz a moun nan a 2, ou poko konn defo l, ou poko konn kalite l, e moun nan poko menm gen afeksyon pou ou, hein? Anyen pa di moun nan anyen, moun nan manfouben pase ki, moun nan pa leve tèt ou nan sosyete a, li pa fè tout moun respekte w, hein? Li fè w tout jan, tout sa w ap fè moun nan p ap mete men ansanm avè w, epi w di w gen mari, epi w bezwen marye, ebyen cheri, e pa ditou. La team, mwen pa vle fè videyo a twò long, paske mwen pral sòti, mwen te jis fè panse a, epi m te di se pou m fè videyo a pou m remèsye mon mari chéri ki toujou sipòte m nan tout sa m ap fè. E ki toujou kanpe ansanm avè m tankou poto mitan, tout sa mwen vle fè, li kanpe ansanm avè m, depi se yon bagay ki pozitif, li toujou mete men ansanm avè m pou nou ka reyisi nan sa ke m ap fè a. Mwen te vle remèsye l pou sipò l, pou amou ke li te bay chanèl la, pou tan li te ban mwen, li te bay chanèl la, paske tan yon moun se yon bagay ki vrèman chè. Tan yon moun, lè w wè yon moun bò kote w, yon moun fè dizan, ventan l pase l rete nan vi w, epi w fè moun sa gaspiye dizan sa pou granmesi pandansetan w konnen w pa t janm renmen moun sa, w pa t janm bezwen moun sa, ou gen kont pou rann avèk Letènèl. Bondye p ap pini w selon inikite w, li p ap pini w selon sa w fè, men l ap pini w nan yon lòt bagay, ou mèt kwè m. Paske tan yon moun se pa yon bagay ou jwenn achte, tan yon moun se yon bagay ki vrèman chè. Sa vle di si yon moun fè dizan nan vi w, dizan l ap pran swen w, dizan l ap veye sou w epi dizan sa ou konnen ou pa t janm gen anyen nan tèt li, nan tèt ou pou li serye, ou fè l pase dizan sa dans le vide, ou gen kont a rann devan Bondye. Donk, team se la m ap mete fen nan videyo a. Si w te renmen videyo sa, pa bliye ba l yon like, kòmante, bay opinyon pa w sou sa ke mwen di an e remèsye mon mari chéri paske li te vrèman kenbe chanèl la aktif e li te vrèman sakrifye l pou nou te monetize ok la team mwen te kontan wè nou se la ke m pral mete fen nan videyo a bye.